zanmi m, nèg sa yo se te zanmi m, zanmi pa gen dwa trayi zanmi. Èske nou remake pandan peyi a plis zanmi vin pa fè zanmi konfyans? Men Anèl toujou ap repete zanmi de batay mwen, zanmi de batay mwen. Li gon bagay li kwè. Men li gon lòt bagay li kwè, lidèchip li. Sa vle di ke, piske li te genyen yon pakèt jèn e li te lidè yo, pou mwen menm, misye panse aprè 5 an, aprè 10 an, li toujou ka lidè yo. E malgre li te sot nan prizon, Anèl pa janm konprann ke gon seri de nèg, e lè l soti a, li p ap lidè ankò, paske nèg yo, pandan l pa la, nèg yo fè kavaze sèl. Nèg yo vin ap fè kòb yo lòt kote, lòt fason. Men lè l retounen, li toujou panse si l pa la avèk yo, yo ka toujou kontinye fè yon sèl batay. Li te kwè nan yon sèl batay. E se mo l efektivman, e sèjousi, nan yon sèl batay. M pa konnen kòman l te wè kesyon e bagay la gaye, chak nèg lidè tèt yo, chak nèg lidè de yo, li t ap goumen pou yon sèl batay. Ebyen, avèk kòlèg mwen ki kouche sou kabann lopital, Anèl, e, n a rantre nan rès koze yo aprè. Koze ti Jan an. M ap li pwovèb sa a pou li, kote l kouche a, pou ke Bondye a va gade l. Paske l kwè ke fòk li met men nan pat pou peyi a chanje. Yon gwo vizyon. Swete aske Bondye prete l lavi. Petèt sa k rive l la ka sèvi l kòm leson pou l pran prekosyon oubyen pou l fè yon lòt bagay. Men se yon pwovèb ke nou tire pou Anèl pou nou di l de mo. Kòm li t ap repete non zanmi, ansyen zanmi, sesi, sela. Pwovèb 17, vèsè 17, yon bon zanmi p ap janm trayi. Nou sonje kòman mo Anèl te konn toujou ap repete mo trayi sa a? Entèl p ap trayi, li p ap trayi entèl, li pa ka trayi entèl. Ebyen, kòlèg, kote w kouche a, petèt ou gen dwa pa gen chans pou w ap tande nou maten an. Men m ap di w Pwovèb 17 la, vèsè 17 la di, yon bon zanmi p ap janm trayi. Jou malè, l ap tankou yon frè pou ou. Donk m pa konnen, m konnen w kwè nan bagay zanmi k p ap janm trayi w, ou menm ou te toujou di w p ap trayi. Enben pwovèb sa a pou ou jodi a. Yon bon zanmi p ap janm trayi. Jou malè, l ap tankou yon frè pou ou. Ou te sou, ou te sou anlè ti cha a, lè w rive nan zòn nan, mesye yo fè w desann. Ou t al pase paske w te konnen w gen zanmi. Lè mesye yo di w desann, ou panse se zanmi. Mesye yo ba w kou avan yo fizye w. Yo fizye w. Men lè yo vire, se yon zanmi ki te sou yon motosiklèt ki kouri pran w atè a. Donk, e paske w te kwè nan zanmi, e sa k fè w t al pase. Men lè yo fin fizye w, se zanmi k pran w. Ou ka toujou kwè nan zanmi. Men se ou menm sèlman ki konnen avèk pwovèb sa a, ki sa w